Depi kèk lane, bandi ap kreye anpil tansyon nan peyi a. Souvan fwa yo toujou konn nan afwontman ak bandi parèy yo oubyen avèk lapolis. E se reyalite sa n ap viv jounen jodi a. Gen anpil bandi ki te vrèman danje ki te bay anpil pwoblèm. Nan videyo sa w pral dekouvri 10 pi gwo chèf gang ki mouri an Ayiti. Deja si w fèk rive sou chèn nan pa ezite abòne w, aktive ti klòch la mete l sou tout yon fason pou pa rate okenn nan videyo ke n ap poste yo. Nimewo 1, Ronald Kadav. Vrè non li se Ronald Camille. Pa rapò ak plizyè lòt chèf gang ki konn rive mouri nan afwontman ak lòt bandi oubyen ak lapolis, ebyen Ronald Kadav li menm te arete samdi 23 mas 2002 pa lapolis. E li rive mouri nan prizon an desanm 2004. Nimewo 2. Dezyèm pi gwo chèf gang ki mouri an Ayiti se Depak. Vrè non li se te Winson Jean. Se te yon bandi ki te fè anpil pale de li nan tout peyi a. Anpil moun te konnen l pa rapò a ansanm de zak ke l te konn fè ansanm ak akolit li yo. Depak t ap viv nan Site Solèy. Li te mouri 30 septanm 2004 nan Site Solèy. E se te yon lòt chèf gang ki rele Labanyè ke yo fè konnen ki te touye l. Nimewo 3, Labanyè. Se chèf gang sa ke n te di w ki touye Depak nan Site Solèy. Misye te move anpil e anpil moun te pè l pa rapò ak awogans li. Non gang li se te Labanyè, men vrè non li se te Robenson Thomas. 30 mas 2005, yo te retire lavi bandi sa nan lokalite li t ap dirije a. Nimewo 4. An katriyèm pozisyon nou genyen Dread Wilner. Vrè non li se te Emmanuel Wilner. An Ayiti, nou konnen depi se bandi, souvan fwa toujou gon afwontman antre yo oubyen ak lapolis. Souvan fwa gang yo konn viktim, e souvan fwa tou polis yo konn viktim. Se sa k fè zòn ki gen bandi pa janm ret an pè akoz yo renmen fè echanj de tir. Ebyen, nan menm kesyon afwontman, se konsa Dread Wilner ta pral mouri nan yon afwontman ak Minista an jiyè 2005. Nimewo 5. An senkyèm pozisyon se Ti Kouto. Anpil nan nou la te konn tande pale de bandi sa. Nou te konnen l sou non Ti Kouto, men vrè non li se te Evens Jeune. Misye te gen avi de rechèch dèyè l, e yo te rive arete l Okay, 13 mas 2007. E yo te mennen l Penitansye Nasyonal. Aprè kèk tan, presizeman 24 jiyè 2008, li te pèdi lavi l Penitansye Nasyonal. Nimewo 6, Grenn Sonnen. Bandi sa te gen yon non dwòl, men vrè non li se te René Jean Anthony. M panse bandi sa pa twò enkoni pou anpil nan nou, paske nou te konn tande pale de li. Jiska prezan, anpil moun toujou ap site non l. Ebyen, chèf gang sa te mouri ansanm avèk 3 patizan l nan tire ak lapolis nan Dèlma, tou pre ayewopò a, 10 avril 2005. Nimewo 7, Tèt Kale. Vrè non bandi sa se te Junior Decimus. Jan nou konnen l, bandi yo toujou gon èn antre yo. E sa k fè souvan fwa plizyè baz konn nan afwontman youn ak lòt. Ebyen, nan goumen ant bandi Gran Ravin ak bandi Tibwa, Tèt Kale te pran plizyè bal nan dèyè avèk yon zam kalib M14. Li te blese trè grav e sa te koze lanmò l 5 jiyè 2018. An uityèm pozisyon se Ti Je. M panse l posib pou nou tout konn Ti Je, paske se pa yon bandi ki mouri lontan sa. Se te youn nan pi gwo chèf gang nan Kafoufèy. Li te mouri nan tire ak lapolis nan lannwit 29 avril 2019, Dèlma 83. Nimewo 9, Odma. Odma se te pi gwo chèf gang nan Latibonit ke nou tout te konnen. Vrè non li se Odma Louissaint. Bandi sa te konn simen laperèz nan peyi a pa rapò ak gwo zam ke l te konn ap montre. E sitou valè grenad ke l te konn montre ke l genyen. Li te blese byen grav aprè l te fin pran bal nan yon afwontman 14 janvye 2021 avèk lapolis. Nimewo 10. An dènye pozisyon se Arnel Joseph. Arnel se te yon bandi ke yo te rive arete an 2011, men li te rive evade an 2016. Arnel te konn kreye anpil tansyon nan peyi a. Aprè l te fin soti nan prizon, li ta pral vin chèf gang Vilaj de Dye. Yo te arete l yon lòt fwa ankò e li te nan prizon. Men yon dezyèm fwa li te evade nan prizon an. Li te pèdi lavi l anba bal lapolis pandan l t ap eseye sove sou yon moto. Se te 10 pi gwo chèf gang ki mouri nan peyi a. Selon ou menm, kisa ki kreye tout bandi sa yo ann Ayiti? Kite repons ou anba nan kòmantè a. Leta antre nan geto, li ban n galil, li ban n toris. Kiyès li voye pran l ankò aprè li stil ban nou polis?